Bagay sa menm sa kòmanse egzajere non, sa mwen la mwen mwen. Bebe, poukisa w di sa? Mwen wè kounya la dja se pou minit, pa bay after chaje. Men poukisa l oblije apre lè paske ou menm ou ba l bò. Ba l bò non, si w konnen moun nan pa la, si li lòt bò l pa tande m cheri. Lòt bò l pa tande w cheri. Wi. An ok bebe dja, sa pa moman pou n ap fè diskisyon. Ok, n ap fè sa kontinye. Hey, pa bliye non cheri, si w konnen son m pa fè pou mwen. Kisa w pral fè la pou mwen? Si m te konn pou pa m ale bonè cheri. An ou prale? M ap tèlman ri. Wè, m te di pou pa fè jis ki fò m ale, men m panse kanmenm si n ap wè yon ti jan nou fè ti pale. Fò nou fè ti sòti cheri. Fò nou fè ti sòti pou nou fè ti bagay sòti. Kote moun nan gentan prale kite m? Fò m ale cheri, fò m ale, fò m ale, fò m ale cheri. Bon, m ale cheri. Wè la? On va mieux deyò avèk li. Wè la m ap vin gen yon fò ti sòti pou sa bèl ti bèl ti sòti cheri. Ok. M pa konn sa pou m fè ankò. Tout sa m fè kont mwen. Lavi a malmennen m, li bouskile m. M tankou s on moun yo rejte. Yo fin fè m damou l byen pwòp, Dino leve l kite m l ale. Franchman, sa Dino fè m nan fè m mal. M pa janm tande l, m rele l li pa janm reponn. Tout sa m fè kont mwen, oh Senyè! Se sèl mwen menm k ap soufri konsa. Pou jan m te gentan damou nèg sa a. Franchman, m santi se yon kout kouto k ban mwen. Dino ban m yon kout kouto, franchman. Paske jan Dino te gentan fè m renmen l, m pa gen okenn lòt nèg ke m te renmen konsa. Tankou Dino, m p ap janm jwenn yon moun ke m renmen ankò tankou Dino. Pou Dino leve, li kite m nan yon kondisyon konsa. Damn! Lavi sa a pa mande pou fè okenn efò ladan l. Pou jan m sakrifye m pou lanmou sa, pou se konsa Dino rete l brize kè m, li kite m ak yon sikatris l ale. Dino, w ap peye sa w fè a kanmenm. Franchman, m pa merite pou m viv. M pa merite pou m viv. M al lakay mwen, franchman, m pa ka sipòte sa Dino fè m nan, kè m ap rache, m pa ka sipòte. Kèt mesye, jodi dimanch lan la, m santi m, ah, m santi m ta pran plezi a mennaj mwen. Bon mesye rele Papucho mwen si m ap jwenn li. Ah, bebe manke m. Waw! Ou kwè se m ap fè la non? Oh, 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 enfòmasyon non. Oh, gade mennaj mwen rele m la. Se li rele m, ban m ba l la. Hello, be. Alo. Baby, kòman w ye? Sa k ap fèt la cheri, kòman w ye la? Anfòm. Ou konn sa k fè m rele w la cheri? M tèlman anvi wè w. M tèlman anvi wè w baby. M anvi wè w, m pa ka tann ou. Ou sonje, ok, w ap vin, ok. Ou sonje kote nou te rankontre premye fwa? Wi. Ki bò w la? Vin kote, ki bò w la? Ah, kote, kote deja? Ah, ok, ok, nou va bay. So, m te byen chita, m pa fè anyen, so, m vin kounya. M vin kounya. Enben ok cheri. Dakò baby, m ap tann ou. Bon, cheri, depan m di w m ap vin kounya. M ap vin kounya, cheri. E, ok, nou va bay. Bizou. Bizou osi. Mwa. Je t'aime. Dakò. Bizou. Mwa. Ok. Oh. Baby ap vin wè m. Anfen. Chat. Aba, sa li pa la se li. Sa li pa la se li k ap jere m. M ale papa. Kèt menn, e pa dyaspora pa janm rele m mesye. Waw, dyaspora pa janm rele m depi avan yè m ap tann dyaspora pa janm rele m. Bon, sa m ap fè? M pa gen kòb nan men m sipoze bèl wi la. Genlè m pral chache yon grenn deyò a la wi. Ok, m konn sa m pral fè. M pral sou Facebook la la, m pral chache yon grenn pase fò m bèl, m bezwen bèl. Dyaspora pa janm rele m, m pa ka rete sou dyaspora sèlman. M ap gade non. Fò m rele sou a. Ban m tcheke yon grenn sou Facebook la. Enben. Chache. Kèt! Gade yon ti diri 100 pay. Gade cheri, m pral fè l demand la, bebe. Ti diri 100 pay, m pral fè l demand. Li poko aksepte m la, non. Yeah, baby! Ah, baby! Cheri, sa k fèt? Kòman w ye? Sa k fèt la, sa k fèt, sa k fèt la? Mwen byen, ou menm? Bon, ban m di w, e lè w te ye a ou rele m nan, men sa, Wi. Bon, sa k fèt, sa k fèt? Apre sa, wè mwen, m te tèlman vle w tou, cheri. Vrèman? E wi. Ou te manke m, e sa fè m te rele w. Ou konnen jodi a, sa, jodi dimanch, ou konnen jodi dimanch, fò jodi a se lajounen, jis anvi pran ti plezi. Tèt mwen. Ki nèg sa k ap ekri m granm maten an menm, k ap pale tankou kabrit nan zòrèy mwen menm? Oh, gade yon bèl ti dam ki tèk. Oh. L reponn mwen la wi. Oh, oh, l reponn mwen. Ban m ekri l. Ban m ekri l mande kijan l ye. Sa m ti di sa pa mwen ekri m. Ah. Al ekri l. Kèt. Waw, baby a reponn mwen wi. Salut. Ban m di sa, kijan w ye? Wow, nou se tout kote mwen kote. Mwen toujou, wè, so m tèlman santi m alèz lè m bò kote w, so m kèk fwa alèz sa. Mwen menm tou m santi m alèz. Wè, wè, so wè konn a cheri, m pa panse a anyen ankò. So m sèlman panse a madanm mwen sèlman. Cheri, bèl ti bout, bèl ti fanm mwen yo. Wè, wè, so m tèlman konble so lè m bò kote w cheri. So m cheri, bébé. Bébé, je te fais imaginer à quel point que je t'aime. Wow. Moi aussi, je t'aime, bébé. Ou tèlman fè m jiske pa ka sipòte kijan ke. Oh, ban m gade m wè si l gen Messenger. M ka tou rele sou Messenger la. Bay kè m cho, m pa ka tann ankò non la. Ban m wè si l gen Messenger. Oh, li gen Messenger, ban m rele l. Wi, alo, bonswa. Ah, non pa m se Darlene. Wi, èske non pa, non mwen sou Facebook la, èske se bon non li ye? Alo. Non pa m se Jules. Waw, m ap viv Santiago pou le moman, e ou menm, ki w ap viv? Waw, mwen kontan sa, m tonbe sou ou, jis mwen se yon bèl moun. Non, pa toutafè, pa pwoblèm, m panse nou kapab pale nenpòt lè w vle. Bon, s'il le faut pou nou rankontre, m panse m ap disponib pou sa. Oh, gon bèl ti non. Oh, wow. An ok, mwen m rete Babalo mwen. Wi, fò fè yon jan pou nou wè, cheri, fò fè yon jan pou nou wè. Wi. Wi, ou vrèman enterese m la, wi. Ou wè, tout fanm, depi se fanm mwen lari a, sou mwen tou sanble avèk ou cheri. Ou tèlman, se ou tèl jan mwen. Ah, ok. Apre sa, jiske ki semèn apre sa? Ankò la, m ap panse avè w. Wi. Wè, m santi sa wi, paske jiske chak mwen dòmi son tou fè son m panse a mennaj mwen. So depi wè m rive avèk ou, se pa panse avèk mwen tou cheri. Wi, cheri. Ou de jou, mwen se bèl òm ki cheri. Ah. Guys, Se de jou an jou, de jou an jou mwen pi bèl toujou cheri. De jou an jou mwen pi bèl toujou. Vrèman. So, m panse ou menm tou vrèman enterese mwen, paske mwen se yon bèl moun ki tag mwen. Non, pa gen pwoblèm, babe. Ebyen, pa gen pwoblèm, m panse, e, kòm e Santiago m ye ou Babalo, m panse n ap rankontre kapital, sa w panse? Men ok, pa gen danje. Pa gen pwoblèm non. Non, pa gen pwoblèm, mwen se nenpòt jou a, depi m disponib. Lè m panse m ap disponib, depi se pou ou m ap disponib. Paske se yon bèl moun ou ye. Ok, pa gen pwoblèm. Yeah. Yeah. Ok, m panse m ap vini jan ke w di l la. Ou menm tou, m panse vini nan yon fason k ap fè m plezi antanke de moun k ap rankontre pou la premyè fwa. Enben ok, pa gen pwoblèm. M ap tann ou. Ok. Enben ok. Ya, pa gen pwoblèm. Ok, n ap wè. Bon, poukisa, poukisa ou chita la? Se ou m t ap tann, baby. Se ou mwen t ap tann. Se vre? Wi. E kote nou prale? Kouman nou prale menm? M pa konnen, se ou k ap mennen m. M pa ta vle soti jodi a non cheri. E wi, ou konnen se yon bèl fanm mwen ye. Ou konnen se nan soti fanm pou pa wè m soti avèk ou. Ou konnen jis fò nou jwe espesyal jis pou nou soti, m pa ka annik konsa m soti avèk ou, m sipoze prepare m. Se amenajman, si nou gen tèl jou n ap soti. Bon, jodi a m pa t prepare m soti avèk ou cheri. So m ap eskize m, men so m ap kreye yon jou davans pou sa, pou m ka sot avèk ou, tande cheri. M ap kreye yon bon jou davans jiske pou m ka sot avèk ou. Men pou jodi a, se yon sòl pou m eskize m, si m pa ka sot avèk ou, tande cheri. Ok, mwen konprann ou. Ok. Baba, alo, fanm gen may, fanm nan mande pou m rankontre. Konbyen fanm sa yo gen may fanm baba? Fanm mwen m pa bezwen konnen, mwen kraze m ap kraze yo. Oh, li genlè enterese wi. Ti diri sa pa la genlè enterese. Menm mwen m enterese tou wi. M gentan renmen ti gason an wi. E tou pat gen papa, m ap kenbe men avè l. Li genlè gen kòb tou. Se, kòman m jwenn yon ti diri pay mesye m ap chache. Ok, m ap kenbe men avè l la cheri. Depi nou wè la bebe, konn sa m ap fè cheri. M ap kenbe ti diri pay mwen la papa. M byen renmen l. Nou wè cheri. Aprè se èske m panse ou jis ki fò alèz bagay nou fò mal kote yo. Dakò, mèsi. E, wè la? Wè la? M pa wè kounya la? La? Se lakay m ta mennen w. M p ap ka mennen w lakay la konn pase. Wè la? Wè la w rele m nan? Se yon kote m te ye. M te yon kote men jiske ou konn se te pou madanm mwen rele. Non, jiske sou bagay travay, ou konnen si m ta bay travay la, si yo te rele m ta lòt kote. Bagay travay, Ou konnen travay mwen ya, si yo te rele m yon kote, jiske m ta fè yon bagay pou yo kounya la. Pandan m kote a kounya, ou rele m di a men. Oh, oh, m pa rele Manouchka m bay zen sa. M pa di Manouchka m gentan jwenn yon grenn la papa. M pa bay Manouchka blag sa mesye. Pase m pap jwe non mwen menm nan. M gentan jwenn yon grenn la wi. Sa w cheri konnen, sa va la m sou m pale li la, m sou pa. Bon m di w, e se wè la, jiske, an men nou sot lòt lè, men son jodi m pa kapab, wè, wè, wè lòt semèn, m pwomèt ou, wè lòt semèn, m pwomèt ou lòt semèn, m ap sot avèk ou. M pwomèt ou cheri, m ap sot avèk ou. Ok, pwomi. M pwomèt ou, m pwomèt ou cheri, wè, m pwomèt ou m ap sot avèk ou. Ok, baby. Ebyen, sa w fè la, an tou sòti, an tou deplase n ale, baby. Kote n prale? Hein? Kote n prale? Ou pral lakay ou, se jiske mwen menm se pa sot konnen son kote m te ye. M ap tounen pran machin ankò jiske pou m tounen koute. Men se pral lakay ou sa w fè la menm. Anben ok baby, ann ale. Ah, ok. Ah, baby. Wè, ki n ap fè? N ap fè isi, n ap fè isi. Ann fè la, baby. Oh Bondye. Bon, si yo bezwen mwen, si y ap pran apèl mwen. Mwen te rele li pa janm pran apèl mwen. Ah, si yo rele l ankò mwen. rele Manouchka. M pa pran tan anndan lakay li a non, ban m rele l la. Alo Manouch, kòman w ye? M devan lakay ou a wi, sa w te vin jwenn mwen? M gen zen pou ou pitit, m gen zen pou ou, vini, vini, vini. Non m pa kontre non. Anben ok, m ap tann ou. Fòn nan ap sone, wè, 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 li pa janm pran apèl. Si m te janm konnen e konsa Jimmy t ap kite m, m pa t ap janm renmen avè l. M ap plede rele li pa janm pran apèl la, li pa janm pran apèl la. Jimmy se yon vagabon, vye vagabon fini li. Si m te konn se konsa Jimmy te vagabon, m pa t ap janm renmen ansanm avè l. Kounya ti gason an fin fè m renmen l epi vye de li kite m kounya. M ap rele li pa pran apèl mwen, li pa chèche wè kote m ye, li pa konn si m manje, si m bwè, m pa janm wè l. Ah, limena sa gon pwoblèm, depi w wè l rele m, fò m tou al kote l. Ban m ale, anvan n ale. Bonswa madam. Bon, sa k gen la pitit? Mwen la m poze, ou menm kòman? M t ap kanpe deyò a la, m pa janm wè ale, m ta pral. Ah, m t ap fè yon bagay anndan, e sa fè m potko sòti vin kote w. Kòman w ye la menm? Ah, m la pitit. Ah, ou wè kè m kontan, ou pa di m bèl, oh. Mwen bèl, ou bèl, mwen bèl. Se pou pitit. Ban m zen, ban m zen. Gade pitit, jodi a mwen kontan yon ti sanpay. Sou Facebook pitit. Gade sa, bon ti bagay cheri, bon bagay. Bon prezime la, ok. Sa di m la. Pou nou gen pou nou wè la pitit. Gade tout sa, bon ti bagay, bon bagay. Tèlman renmen nèg sa, anfen. Nèg la renmen m tou, paske nèg la gen pa mèt la, wi. Sa, nèg mwen yo, li renmen w anpil. Oh, oh, nèg la ki pa fè wè, wè, men, si w konnen mwen wè mesaj mwen. Oh. Li pa kite anpil mesaj mwen. Se kwa koute l non pou l vin kaka w pou l ale non. Oh, oh, pa fè sa non bebe. Mwen gentan byen damou ti diri sanpay la cheri. Dèfwa w pa janm rele mwen, pa banm di non ti diri sanpay cheri. Ou lakay te gen nèg gen kòb. Ou wè sa dyaspora te fè w deja? Poze tèt ou pou sa pa vini pou l brize kè w ankò. Cheri gade cheri, pa vini pou sove m. Pa vini pou sove m cheri. Oh, yon bèl fanm mwen ye byen kanpe konsa men. Epi kounye a pou panse dyaspora sa pa ta renmen m. Pa fè sa non cheri. M pa ka rete lèd. Mesye, pou sa gason Sendomeng ye? Genlè Zino te panse m te menm jan a tout fanm alèkile yo. Mèsi Bondye, Zino pa t gentan, m pa t gentan, m pa t gentan rive nan anyen avè l. Si m te gentan rive nan yon bagay ansanm avè l, li t ap fè m plis. Ou wè? Ou wè dat m rele l la, menm yon ti mesaj li ta kite pou mwen, li wè m ap rele l, li pa pran apèl mwen. Ya, m p ap kriye pou Zino ankò non, m p ap fè tèt cho pou Zino. Zino twò pa moun. M p ap kriye pou Zino, m p ap fè tèt cho pou Zino. Zino pa moun menm, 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 menm. M pa t panse sa pou Zino. Franchman, m pa t panse sa pou li. Fòm bèl. E se emosyon sou pou wè, m pa ka di w, m pa ka dekouraje w cheri. Ou konnen kisa w fè. Manouch, e zanmi m yo cheri ki ta pran chans mwen la gen pou mwen avèk mwen ansanm avèk ti diri sanpay sa m gen an la cheri. M al pran ansanm avè l la nan semèn nan la pitit. M ap mennen l vin lakay ou la, m ap mennen l vin wè w. Ebyen, ebyen, m ap tann nou wi. Lè n ap vini an, n a fè m konnen. Ebyen, ok bebe. M pa prete non, paske li sòti lontan sa, m pa prete mwen avè l la tande. Ebyen, sa m ap fè la? M ap bay kondwi kisa? Oh, ann ale non bebe, ann ale. Ban m fè yon ti kondwi. M ap mete w nan wout. M ap tann ou, envite m wi avan. Pa fè m sipriz non. Pou m prepare pou nou lè n ap vini. Non, non, pran, non, pran, non pran. Fò m ba w zen, fò m ba w zen. M ap tann ou, manman. Ebyen, m pa ka rive lwen non. Konnen fò m ap fè yon bagay. Kite pou mesye a anndan. Ale, ale non. Lè w ap vini an, w a di fè m konnen. Mwen dakò, pa gen pwoblèm. Mwen pa gen pwoblèm. Dakò, cheri.